emisyon Ranmase, rantre lakay ou. E se domaj nou pa avèk Jean Mona jodi a la, vu ke li genyen de ti difikilte sante. Li gen yon alèji la ki pèmèt ke li pa ka vin nan mikwo a. E l ap pran medikaman nan moman n ap pale a la. Nou salye Jean Mona Metellus. E nou swete l pran retablisman e vin jwenn fanatik ou yo, paske se yon gwo dosye lè w mete m nan emisyon Ranmase, paske se emisyon fa pou wikenn nan, pa genyen lòt radyo nan peyi a la ki fè yon ranmase de aktyalite semèn nan e ki fè yon analiz, kòmantè sou tout dosye ki vrèman ap fè gòj chod, k ap fè nou gaspiye lank, k ap fè nou bay saliv nan aktyalite nasyonal la. E vrèman, emisyon Ranmase se emisyon podyòm politik pou tout moun k ap reflechi sou sò peyi a jodi a e sou demen, sa demen nou ap ye, ki jan n ap kite peyi a pou timoun k ap vini yo, jenerasyon k ap vini yo, pou yo pa mande nou kisa n te fè lè n t ap viv. E se konsa, samdi 8 avril 2017 la, n ap demare avèk emisyon Ranmase. Envite yo kòmanse vini. Aktyèlman, gen Mathias Pierre ki te dwe la, ki di nou ke li bloke Mirebalais, men nou p ap konte ak moun ki pa la, e nou p ap fè moun ki la deja yo soufri twòp. Colonel Rebu, bonjour, bienvenue sur émission Ranmase. E vrèman, se avèk plezi m ap akeyi w maten samdi 8 avril 2017 la. Mèsi bokou, Ronald, pou envitasyon an. E nou byen regrèt kamarad e zanmi Ronald petèt bò kote la. M pa imajine sa w ap di a non, kolonèl. Li te byen anfòm la yè aprèmidi. Wi. Donk, m pa konnen, bon, kamarad, menm kote a pou tounen ankò. Alò, manje ki gonfle w, se li menm. Se li menm. E m ap swete tout moun yon bon wikenn. Se ke m pral pataje emisyon avèk yon lòt envite ke w pral prezante. Alò, se la. M pa kab fè sa mwen menm. Ki jan semèn nan te ye, kolonèl? Mwen plito trankil, m ap salye tout popilasyon an, epi n ap swiv evènman yo tan sou le plan lokal e o nivo entènasyonal. Gen. Sa k pase ou lakay ou, piske ou pa, non, non, m vle di, apre ou fin pase otorite e nan sekirite piblik, kisa kolonèl la ap fè? Bon, sa ke m te toujou abitye ap fè, m toujou ap okipe m de klèb mwen, okipe m de spò mwen. Kounye a m gen plis tan pou mwen. Ok. M gen plis tan pou m fin fè spò m maten, m pran ti masaj mwen. Ok. Mwen moulen mwen, ou konprann. Epi, m pa menm pou kont mwen. Lavi kontinye. Misye batè Karayib la. Trè byen, kolonèl. Donk, jiskaske m fè jonksyon a la mi joune avèk Jean Monard nan entèseksyon, se sa. Aprèmidi a. Yes. Epi nou nan lekti, nou nan plizyè, m ap travay sou plizyè liv similtaneman. Bèl bagay. Poko kab pèmèt mwen pibliye. Men gen de evènman n ap viv o kotidyen ki yon ti pe ap stimile newòn yo pou analize kesyon sou plizyè opozan. Sa fè avèk de pasaj nan reyalite Leta. Gen anpil bagay pou te konprann, pou te konprann yon jan, men gen bagay ou te konprann ou te kab fè yon jan. E ou wè reyalite a enpoze w yon sèten fren. Labou rete kouran. E m panse gen anpil, anpil aktè k ap pran dè responsabilite oubyen k ap fè dè pwomès sou de bagay yo ta renmen fè. Fò yo konnen ke gen sa k nan tèt ou, sa w ta renmen fè a. Oh, oh, kolonèl. Epi il y a aussi le poids de la réalité. Ta sanble mikwo w la poko janm louvri. Fò operatè a ba w mikwo pou w rekòmanse di tout sa w ap di. Kolonèl la gen mikwo men li pa louvri. Ah, se vre, li te, se sa, li te ouvri yon lòt mikwo pou ou, kolonèl. Bon, ok. Bon, m reprann kesyon nan, kòman semèn nan te ye? M ap rewind kasèt la. Apre sekirite piblik la, sa w ap fè, kolonèl? Bon, menm bagay yo, m ap remèsye w pou envitasyon an. N ap salye kamarad Jean Monard ki gen lè al foure tèt li kèk kote biza la, paske yè aprèmidi misye te anfòm. Donk, m ap di madanm nan fò l veye pre. Epi m ap di misye li pa gen lòt altènativ ke retounen menm kote an, sa ke l ap gen la pou la. M pa imajine sa w di a la non. Bon, ou pa bezwen imajine, misye konprann, misye konprann sa m ap di yè aprèmidi nonm nan te la. E genlè manje gonfle se li k. Monchè, misye al foure tèt li kèk kote la. An début de soirée, epi bagay yo mal pase. Jan moun ap gade sa tankou trayizon, ou konnen le militaire ne trahit pas. Lè w di trayizon, sa vle di ou di sa m di a se vre, donk m pale pawòl kanmarad la piblikman. Bon, e nou plizoumwen anfòm, m ap remèsye w pou envitasyon an. Mèsi. E m p ap pran chans al prezante lòt envite a ki deja la, e pou n al gen yon deba ase serye, ase trankil. E trè sètènman, n ap salye tout moun k ap koute nou. E nou swete ke emisyon sa a pote sèten limyè oubyen repoze de nouvèl kesyon sur la scène tant nationale qu'internationale, parce qu'il y a beaucoup de raisons, beaucoup d'éléments d'inquiétude. Et puis, du point de vue personnel, gen yon chay ki soti sou do nou. Epi n ap kontinye fè menm bagay. À d'autres charges dans l'État? Non, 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 la. Ou pran ti repo? Bon, yon ti repo nesesè, yon ti repo nesesè. Plizoumwen m ap kontinye travay des livres ke m gen an sispan, sur lesquels m ap travay depi anviwon 3 zan. Donk, m ap avanse sou sa, epi m ap li, m ap koute, m ap tande. Epi, y a sèten ke maten ka pa lage m le maten. Donk, lè m fin fè ti spò, m fè ti masaj mwen, manje ti mayi moulen mwen, m rete. Bon, li fè nou pran yon brek avèk nonm gilè a. Ah wi. Wi, alò lòt moun ki avèk nou la, an atandan lòt envite yo rive, se majistra Wando Sainvillier, se yon chèf nan asosyasyon pwofesyonèl majistra yo. Majistra, nou di w bonjou e byenveni nan Ranmase. Mwen di w bonjou, mesye Romary Jean Baptiste. M ap salye kolonèl Himmler Rébu, ki se yon moun m ap tande lontan. Wè, wè, misye deklare m la lontan. Wè, misye ap di depi l piti l ap tande m. M ap tande l lontan sa. E m sonje yon epòk, lè sa m te ankò etidyan nan fakilte de dwa, epi te konn gen de mouvman, e kolonèl la te fè yon pèse. Epi vin gen yon evènman k rive. Bon, alò, moun k ap fè politik di ke se te yon bagay ki te pwograme pou t antre kolonèl la. Ah bon? Aprè, donk, m pral swiv kolonèl la. Se pa nan zòn 89 yo? Non, non, epòk 2000. Peryòd 2000. Wè nou an avril la? 2002, 2003, yon bagay konsa. Ah, non, ou pa vin fè tripotay. Ou pa vin fè tripotay de misye. An avril la, on sou des événements d'avril. Epi, donk, m pral vin swiv kolonèl la nan diferan entèvansyon l yo, analiz yo konn ap fè, avèk anpil serenite. E, bon, dèfwa gen de moun ki konn mande èske se yon pwofèt, paske anpil fwa gen de bagay ke l konn di nan analiz yo. E menm mwen menm k ap obsève, k ap swiv, se sa. Donk, se yon pèspikasite ke m estime ke li genyen. Epi, avèk de lòt aktivite ke mwen m pa t konn si l te espòtif, e mwen m pral dekouvri sa. Non, men sa vle di ke ou pa t gen televizyon lakay ou, men sa, pèmèt mwen, ne vous déplaise, paske TNH te gen kolonèl la kòm monitè spò. Lè sa misye te timoun. M te timoun. Donk sa vle di menm si ou wè m gen kèlke cheve gri ki tou ba, men laj la pa anpil. Bon, epi jodi a se yon plezi pou ke m kapab sou menm, sou panèl la ansanm avèk nou, kote ke nou pral pale de yon sijè konsène lajistis. E m ap salye mesye Metellus tou ki, an prensip, lè samdi mwen tande l nan emisyon an, lòske m rate li, mwen tande li dans la soirée du dimanche soir. E m ap salye tout oditè, oditris, tout fanatik Ranmase yo ki relijyezman toujou branche le samedi. E moun ki pa ka branche samdi, se si ke yo pral pran repriz lan dimanch swa. Mèsi majistra paske w vini nan emisyon Ranmase sa a. E kolonèl, m gen enpresyon fò nou sòti deyò pou n al nan aktyalite entènasyonal la anvan n rantre nan peyi a. E la, m panse ou menm avèk majistra n ap sou menm pozisyon. Genyen prezidan ameriken an, Donald Trump, ki lanse yon atak kont Lasiri. Ou konnen rejim Assad la la kòmanse ap dire e se yon rejim trè di pou lè Siryen. E se yon rejim ki jwenn sipò peyi Larisi avèk prezidan Putin ki ap sipòte l, voye de twoup laba. E vwala ke kontre tout atant, Lèzameriken atake Lasiri la a kou de 59 misil ke yo lage e nan yon baz ke yo gen. E deja les images pleuvent de timoun ki pase nan atak sa a. Bon, mwen kwè, jeneralman, lè yon nouvo pouvwa vini apre yon seri de kontwovès dòd politik e de sitiyasyon ke sosyalman se vin yon sipriz, e gen yon gwo pwoblèm nan demaraj pouvwa. Premye sa nou konstate, e si n ap fè yon paralèl pandan du dehors et de l'intérieur, premye bagay ou remake lè pou pouvwa yo derape, yo gen, se kankou gen enpresyon il y a du plomb dans l'aile, il y a quelque chose qui manque pour que la mayonnaise prenne. E prezidan Trump debake, demare à toute vitesse avèk yon konviksyon afirme sou yon seri de pwomès ke l te genyen. E lè l kòmanse rantre nan moman de reyalizasyon yo, l ap bite e fas a sosyete a. W ap wè premyè dispozisyon l pran, ki te de pwomès de kanpay, se te sur la protection systématique de l'Amérique par rapport à sa yo te kab rele l'invasion de ceux-là qui fuient les zones à problème. Donk, misye, premye bagay li pale w, se baraj, se mete les États-Unis des murs, e pou un petit peu rantre anndan yon atitid totalement protectionniste. Donk, un regard tourné vers l'intérieur que de se préoccuper des problèmes extérieurs. E te gen anpil ezitasyon pou l te rantre nan dinamik Mwayen Oryan, paske se yon bagay ki gen pwòp dinamik li k ap antrene ke Loksidan toujou al kreye, al pwovoke. Nou gen sa k te pase ann Afganistan, nou gen sa k pase ann Irak, An Libi. Nou gen sa k pase an Libi. Tout ce sont des incursions ki fèt pou teyorikman al redrese yon sitiyasyon ke suivant l'analyse de l'Occident yo twouve ki movèz. E l'expérience a prouvé ke sitiyasyon y al eseye korije a, li pa janm korije, e du point de vue social, du point de vue économique, du point de vue stabilité de la zone, vin gen plis pwoblèm ke avan. Nou te wè sa nan lè yo atake Lirak, yo te bay yon pretèks. Te gen yon pil zam de destriksyon masiv ke Saddam te genyen. Se sa k te eksplike y al deklannche lagè a. Lè yo fin fè lagè a, yo kraze Lirak, yo kraze tout estrikti ki te genyen nan tout istwa ansyèn peyi a. Yo tiye Saddam, epi aprè 10 ans de désastre, epi yo di w pa t gen zam vrèman. Yo anklanche yon pwosesis kont, m pa kab di kont la Libi, paske nan tèt yo, se te ekstèmine Kadhafi, epi tout pwoblèm t ap rezoud. E sa te koyenside avèk yon moman kote gen yon seri de tripotaj ki t ap fèt sou eleksyon ki ta pral fèt an Frans e sou enplikasyon prezime e prezidan Sarkozy nan yon seri de trafik lajan nan finansman kanpay ni avèk Kadhafi. Bagay la soti pou l mennen yon eskandal ki twòp. Ou gen enpresyon nèg yo antann e ameriken yo te antre nan dinamik sa a. Yo pati al pouchase Kadhafi jiskaske yo tiye li. Se sa. Epi, jodi a, la Libi nan yon sitiyasyon de dezekilib degrade nèt. Total, total, kote gen 3 gouvènman e yo menm ki t al fè kanpay ekspeditiv yo, yo pa gen kapasite pou yo redrese sitiyasyon. Kanta la sitiyasyon siryèn,